Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la jodi a ansanm avèk yon nouvo videyo kote ke nou pral pale de Kanye West ki Ayiti, ou konprann? So, rezon fè mwen chwazi pou m pale de sijè sa, se paske kòm m ta di w, mwen twouve l enpòtan pou nou ta panse yon fason ki pi, kòm m ta di w menm, ki pi fon nan bagay yo menm. Ann antre pi fon nan bagay yo pou nou panse, pou nou wè, èske distraksyon sa, paske mwen menm se konsa mwen rele l, paske m toujou di nou sa, tout kote nou wè moun sa yo ale, yo pa an avantaj nou. Zafè gade yon moun ki panse kòm ta di w Kanye West desann Ayiti, se nan avantaj pèp ayisyen l ye. Bòn chans. M toujou di nou sa menm. Responsablite Ayiti se nou menm Ayisyen, li pa responsablite lòt moun. Ase jan m wè n ap fè l la la, jan m wè social media ap fè l la la, jan m wè moun yo panse bagay sa ye a, se pa konsa l ye. E se pa janm sa l ye ditou. Ou konprann mwen? M jis pa ka konprann kòman fè tout moun panse kòm m ta di w Kanye West ap just kite Etazini pou l antre Ayiti and then pou l chanje tout Ayiti. Aye se konsa tout moun ap pale, se konsa tout moun panse kòm m ta di w menm se sa k ap regle. Frè m, sè m, ou menm ki gen yon lespri avanse, ou menm ki wè e ki konprann e ki konnen Ameriken, moun sa yo pa renmen Ayiti nan tout sikonstans. E sa k fèt la la tou, si w gen je menn w ap konprann, w ap wè se yon derespektan li ye. Paske m toujou di nou sa menn, pa gen okenn enterè menn pou yon prezidan al mache dèyè yon milyonè pou l kite biznis peyi li. Se la m ap di w menn, tout moun k Ayiti yo menn, se moun panse nou ap di w menn ki free. Se moun ki gen tan nan men yo. Kisa w panse menn? Popilasyon ayisyèn nan bezwen zen. Ou konprann mwen? E gade travay prezidan w. Se menm bagay la man. Si prezidan an te gen yon bagay pou l te regle, ou konprann mwen? Li pa t ap jwenn mwayen, fason, kòm si m ta di w, pou l ap mache nan mouda yon milyonè. Kote minis kilti peyi a menm? Se pou sa nou genyen yo wi. E m byen konnen ke si misye pa t yon milyonè l te ye, sa pa t ap fèt jan l fèt la menm. Ou p ap wè youn nan sipèsta ayisyen yo kite Ayiti pou l antre isit Ozetazini pou jwenn Trump al mache nan mouda l. Sa a p ap janm fèt. Ou konprann mwen? Chak bagay yo menn gen nivo yo menn. Ou konprann mwen? Li pa fè sans. Ou sipoze resevwa moun nan kote w ye a nan palè a. Ou konprann mwen? Epi pase minit kilti w lòd. Ou konprann mwen? Pou l bay guest ou tout sa l gen bezwen. Men ou menm, ou pa sipoze al desann figi w, ou desann peyi a devan yon sèl grenn moun, kounye a fè tout moun panse misye se Bondye, and then kounye a la, yon fason, ou konprann mwen, pou tout moun panse ke w ap regle yon bagay. Sa k ap fèt la la, m di nou sa, men ouvri je nou, men chak lè pral gen eleksyon, nèg yo toujou desann ansanm avèk yon grenn atis ameriken anba. M toujou di nou sa, men chak lè pral gen eleksyon, men menm tenten an toujou fèt, yo mennen yon grenn atis ameriken ban nou, ki pa janm regle anyen pou nou. Tout se mantalite nou y ap kraze. Tout se kòm si m ta di w menn, y ap fè nou panse kòm si m ta di w lavi ameriken an, fòk nou sipoze viv menm jan ansanm avèk ameriken. Se tout sa yo k ap regle wi menn. E gouvènman Martelly a konn sa y ap fè, nèg PHTK yo. Laminit yo desann anba ansanm avèk li, e nou menm kòm egare, sa nou pral fè, nou pral vote pou yo. Bagay yo son trap li ye, e Jovenel li menm kòm entèlijan kisa l fè? Li pran misye, li mache ansanm avèk li. Tout sa yo, tout se distraksyon, nèg yo konnen egzakteman kisa y ap regle menm. Mwen di nou sa deja menn, depi je nou ouvè espirityèlman, nou konekte ansanm ak Bondye, n ap wè tout grimas k ap fèt yo. N ap wè tenten k ap fèt yo. Kanye West pa Jezi Kris. Why n ap adore l tankou s on moun kòmsi m ta di w menn ki vini pou sove Ayiti? Ayiti se sèl moun ki ka sove l. Se sèl Ayisyen ki ka sove l. A kisa? Avèk konsyans nou. Peyi a pa gen okenn pwoblèm non men e konsyans nou pa genyen pou nou viv. Nou pa gen konsyans pou nou viv. Nou pa gen konsyans pou nou fè sa yo rele, ou konprann mwen menn, solidarite a menn. Nou pa gen sa yo lakay nou. Se sa yo nou bezwen pou nou chanje mantalite nou, pou nou chanje peyi nou. Nou pa bezwen yon lòt nasyon vin antre. Konbyen fwa menn? E chak lè pral gen eleksyon, nèg yo mennen yon sipèsta ameriken nan peyi a. E pa premye fwa sa fèt. E kisa nèg sa yo janm regle? Anyen. E lè w pran Labadi sou Martelly, nèg yo vann peyi a ba Clinton, men kounye a la ou se pwòp ayisyen w lakay ou nan peyi w, ou bezwen paspò pou antre Labadi. M di nou sa deja men, si nou pa ouvri je nou, gon tan k ap rive, Ameriken ap fin achte Ayiti, menm nou menm nou p ap jwenn okenn kote pou n fè anyen. M toujou di nou sa deja men, li lè li tan pou nou konprann epi pou nou wè kisa nou ka fè ansanm avèk peyi sa a menm. Ayisyen ki ka pale, Ayisyen k ap panse, mwen panse li lè li tan menm pou di verite a. Kanye West, li pa Bondye, li pa ka sove Ayiti. M pa kwè whatever kantite lajan li genyen an. E an reyalite menm, si w ap pale de Kanye West mwen ki konnen an isit Ozetazini an, 95 pousan moun isit Etazini konnen misye kòm yon moun fou. Ou konprann mwen menm? E nou menm Ayisyen nou pran nèg la tankou kòsi m ta di w se yon bagay l ap vin regle. Se menm Kanye West sa ki te fè nou konnen esklav. Tande m wi menn, se yon chwa li ye. Nou chwazi pou nou esklav. E tout moun t ap asiste lè misye t ap pale de sa menm. E m di nou sa deja menm, kòmanse reveye nou pou n konnen egzakteman nou ki kote nou kanpe. Se menm misye ankò, ou konprann mwen, ki gen pwòp legliz pa l. Ou konprann mwen? E nou konnen egzakteman menn a ki moun misye ap fonksyone. Mwen konprann menn se lajan ki kontwole moun nan. E nou menm Ayisyen, depi nou tande yon moun gen kòb nou pare pou n fè nenpòt kaka. E m ap di nou sa menn, li lè li tan pou nou sispann vann moun k anndan nou an pou 2 gouden menn. Li lè li tan menn pou n sispann desann figi nou menn. Prezidan an gen dwa ap desann figi l, men ou menm kòm jèn ranmase karaktè w menn, kreye moun ou ye a, demen si Dye vle pou w ka kanpe skanp figi w, pou w pale, pou w di sa w vle. Ou konprann? M toujou di nou sa deja menn. Vizaj nou se kat idantite nou menn. Make sure nou pa pèdi l pou nou kapab kanpe pou n fè yon bagay pou nou, pou n pa desann vizaj nou, pou n pa vann moun anndan nou an. Ou konprann mwen? Paske nou tande moun nan gen kòb. Paske lè w tcheke social media kounye a la, tout moun ap pale de yon sèl bagay. Yeah, Kanye West ap antre Ayiti, li pral fè pwòp siti li, li pral fè sesi, li pral fè sela. Tout se manti, pa gen moun ki konnen egzakteman pou ki rezon fè misye desann anba a menn. E mwen menm pèsonèlman, m konnen moun lajan sa yo pa janm nan avantay pèp. Misye desann anba a pou avantay li, nan enterè l. Kèk kòb yo ba li pou l desann anba a. Ou konprann mwen? Se chak lè pral gen eleksyon, nèg yo fè menm bagay la tou. Men taktik la, se pou chanje may moun yo, fè moun yo, ba moun yo yon espwa, kòsi m ta di w, si yo fè tèl bagay yè, ou konprann mwen, tèl atis ap vini, ap chanje. Nan, men e pa konsa l ye. Lavi moun pa ka chanje konsa, men twòp manti. Sèl fason pou lavi moun chanje, se bay moun enfòmasyon k ap chanje moun. Sèl enfòmasyon yo bay jenès la, yo bay pèp ayisyen an, se zen. Pou ki rezon k fè nou tout nou renmen zen? Si w bezwen pou tout moun fokis sou yon bagay la, kreye yon zen, men epi tout moun ap sot deyò. Men solidarite antre nou pou n viv ansanm, pou n chanje peyi a, pou n chanje konsyans nou an, pèsonn pa vle pale de sa menm. Ou konprann mwen? Paske lemond bati sou manti. Kounye a la, yo oblije ap itilize manti, ou konprann mwen, pou yo fè kòb. Laminit tout bagay poze, pa gen kòb k ap fèt sou okenn moun. Ebyen, se nan yon sistèm konsa nou ye. M di nou sa, reveye nou. Vrèman bagay ki ap vini pou chanje nou an, se nou menm k ap chanje tèt nou menm. Men si nou vrèman panse, kòm si m ta di w, Kanye West desann Ayiti pou l chanje Ayiti, nou kaka. Paske sa fèt chak lè pral gen eleksyon, nèg yo pran youn nan sipèsta ameriken yo desann Ayiti, and then fè yon pakèt manti, pwopagann, lage nan medya, ou konprann mwen? Paske se konsa l ye, tout se kòb k ap fèt, ou konprann mwen? Plis bagay, plis radòt, tout se distraksyon. M di w sa zanmi m. Ou wè bagay social media sa, toutotan nou pa retire tèt nou ladan l, nou p ap janm konnen ki moun nou ye. E depi w pa konnen ki moun ou ye, ou p ap janm ka konnen ki moun Bondye ye. Ou konprann? M ta swete videyo sa pote anpil mesaj pou ou. Pa janm bay okenn moun responsab lavi w. Ou konprann mwen? Pa janm met espwa sa nan ou menm pou panse gen yon milyonè k ap antre pou vin chanje Ayiti. Si w se yon Ayisyen natif natal, ou gen lespri, ou gen nanm anndan w, konnen ke se ou menm ki pou chanje tèt ou, chanje moun ou ye a. Paske depi moun ou chanje, depi moun ou ye a chanje, ou kapab chanje yon milyon moun. Se konsa l ye. Pran konsyans de moun ou ye a, travay sou ou pou Ayiti ka chanje, aprann pale verite, aprann pale lanmou, aprann pataje. Mèsi anpil tout moun. Sispann tande move nouvèl, yon fason pou lespri nou ka ouvè. M ta swete videyo sa fè w fè anpil rechèch sou moun yo rele Kanye West la pou w wè ki moun li ye anvan nou panse moun nan se Jezi Kris. Mèsi anpil tout moun.